k gen la? Apa menm. Sa k pase kot Chibat? M sot dèyè Chibat tout peyi a la, m poko ka jwenn Chibat. Bon, ou gen kontwòl Chibat. M pa konn sa k pase. Men ta timoun di w, ou rele Chibat ou pa jwenn. M rele Chibat, m pa ka jwenn. Poukisa Chibat ap fè sa? Li konnen jodi a pou n al bò kot sè m nan. Kounye a li fè bagay sa, poukisa l fè sa? M pa konnen, mwen menm tou m ap rele l, m pa jwenn li, m pa konn sa k pase. Ou wè m gentan ap fè yon pil kalkil nan tèt mwen la, enben Chibat gen yon kote l ale. M tande yo kidnape l. Kisa w di m la? Yo kidnape Chibat. Ki jan w fè konnen sa ti ki? E sa m tande yo kidnape l paske m ap chèche l depi maten m pa wè l, li sòti m pa wè l. Men Tati ou fè kè m sote, yo pa rele w? Ou di yo kidnape l bay. M panse rele yo. Wi, kidnape yo kidnape l. Paske depi maten m pa wè l, li pa janm vini. Tati yo toujou di konsa, bouch granmoun santi pawòl li pa santi. Ou ka toujou di sa, li ka verite. Sa w gen la? Sa ban m pwoblèm si yo di yo kidnape Chiba. Si yo kidnape, e kè m yo kidnape. Men pou sa w di tout bagay sa. Ou renmen Chibat anpil? Genlè ou renmen Chibat. Tati ban m di w, si m pa t renmen Chibat, m pa t ap Kote m ye a la ditou. Ah yo pa kidnape l vre non. Tati ou wè, m te fè ou wè, yon pakèt kalkil m gentan fè. E m panse Chibat se avè lòt moun Chibat soti. M panse sa wi. M rele l m pa ka jwenn li, ou rele l ou pa ka jwenn li, kisa l ye Tati. Antouka bon an nou soti pou nou gade kote nou wè Chibat. Men ki kote m pral chèche l ankò la? Men Tati se nan zòn nan rete Tati nou ka soti. M bouke mache pye m fè m mal, m pa santi m ka al chèche Chibat ankò. Paske Chibat pa yon bebe, l ap vini kanmenm li konn kot kay li ye. Tati, li ye sesi la, an nou soti pou nou gade kote nou jwenn li. Paske nan zòn nan ye. Ki kote w panse nou ka chèche Chibat la? An nou fè la. Sa w panse? M lè la m soti m pa jwenn li. Antouka, kòm ou pèsiste, ann ale kanmenm. An nou fè sa. Ay Chibat. Waw! La, m santi m Dabens wi la. Tout bagay anfòm. An m rele bebe a m wè si l. Shit man. M santi m dekouraje a bagay sa a men. Verite men nan verite men. Sa vle di pou wont sa Chibat fè m pran devan sè m nan men. Fòs wont sa li fè m pran men. Franchman verite m swaf dlo men. Ba mande m. Kounya m di sè m nan m ap mennen l ale. Bon kounya la sa sè m nan pral di? Pral di nan manti m ye avè l men. Kounya moun nan m rele nan telefòn m pa ka jwenn li. M pa kwè Chibat ka fè m malpwòpte sa vre. Manti. M pa kwè Chibat te ka fin fè m tout bagay pou nou planifye tout vi nou ansanm epi l al soti avè yon nèg. Avè yon nèg li soti. Bon matant li rele l li pa jwenn li. M rele l m pa jwenn li. Kisa l ye? Telefòn li fèmen. Li wè moun nan soti avè nèg li fèmen telefòn li oswa met telefòn sou mod avyon, tout bagay. Kòm yo di depi w rele mennaj pa ka jwenn li, anba lanmè l ye. Gade l vini frè m. Li vin sou mwen m tou voye l anlè m pa atrap li epi m tou met sa atè. M bay sa vag mwen menm monchè. Shit. Sa m ta fè la menm? Alo? Bon cheri, bon se mande m pral mande w si w jwenn Rit, kounya ou di èske m wè l? Ou wè sa m t ap pale w la cheri? Kounya timoun nan pèdi, nou pa konn kote pou nou jwenn li. E pa vre? Aprè sa di m non kòman sa ye, èske w manje? Tout bagay anfòm? Ok, m konnen, m konnen cheri, w ap toujou gen ti pwoblèm paske nou pa wè l. Men, avèk lafwa m panse ke n ap jwenn li, sa w panse? Ok, m konn sa m ap fè. M pral soti. Ou wè soti m soti ankò la, kòm m nan lari, m nan lari. M ap pase anba a pou m wè matant li, pou menm matant lan konplis nan bagay la. Matant lan konn tout chipat ale ben. L ap vin di yo wi se se lo bon bagay. Men poukisa tout bagay sa menm? Fè m pran wont monchè men. Ok. Sèl rad sa yo sou mwen. Nan vole lari, vole fè ou ap chache moun nan pantalon m chire, m chanje pantalon sa met. Se menm pale avèk m fè m pa ka pale menm. Menm mwen m pa konn sa m ap di a. M santi m varye menm. Sa bon pwoblèm anpil menm. M ka m ale tande menm. M nan lari, m nan lari nèt. Fò m jwenn rezilta bagay sa m fin avèl. Epi dja. Men telefòn li pa sone menm. Koute, chi pa tou reponn pou makak mesye. Pran telefòn ta fè tout moun ta sa l ta fè men men. Ok, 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 pa gen pwoblèm. Enben cheri, pa gen pwoblèm. M ap fè tout mwayen de mwen menm pou nou ka rankontre epi pou nou chèche l. E m espere ke n ap jwenn li. Ou konprann? Dakò baby, ciao. Ya. Lè w rele l li toujou kite apèl la pou l tande si w ap di yon bagay. Waw! Bon! Tout bagay an plas kounya. Sa deboutonnen. Se kounya m Davens. Tout bagay ok. Bon. Ban m fè w deplase. M ka jwenn a bebe a. Nèg sa gen bann vre. Apre Pòtoprens bay 2 kay vre mwen menm m ta pran papa. Shit, sa m ta fè la? Ah ok. Pou m al dè bagay la pou m ba. Se m grangou men, franchman men. M santi m dezole, m chèche Chiba twòp, m pa ka twouve Chiba. M nan kay la pou kont mwen e li ansanm avè m, m pa ka wè Chiba. M pa konn sa pou m fè non. M dezole, ban m fon ti chita la paske m bouke. Mezanmi, si m te konn kote m ap jwenn Chiba, m ta chèche l wi paske m santi m pa ka viv san li ankò vre non. O Jezi, fè m retwouve l non, Senyè. Paske san li m pa ka rete nan kay lan san li, se li k ansanm avèk mwen. Waww. Oh! Waw! M kite ti pitit lan lakay la la bon. Espere l fè manje pou l manje. Waw! Bon ti van la. Oh, Dabens. Oh, oh, oh. Ah, monchè. Ah, monchè. Patnè m. Ou pa ka pase konsa sou mwen la menn. Ah, monchè, bagay yo kòmanse vire, monchè. Monchè, bagay vire. Oh, w ap pase dwat menn. Sa k regle menm brother? Bon, ou konnen nèg poze menn. Nou pa fè bri menn. Konn. Sa k regle menn, sa k pase? Nou la n ap bouje a bagay yo menn. Konn bagay yo. N ap bouje. Mwen menm sa a, se mwen bèl moun menn. Bon m di w menn, ti fanm sa menn, mwen k ap gaspiye love antre ou menm ansanm avè l la papa. Ha! Si w pa pran tèt ou, ou ka fou wi. Ha! Si te pou fou, m ap fè yon kantite pen menm, menm mond lan p ap ka fin achte brother. Enhen! Tèlman gen bagay gason. Non, gen bagay wi. Ah monchè. Gen bagay vre menn. Monchè, m p ap ba w manti menn. Anlè, anba, nan mitan. Tout bagay bon nèt. Mwen poukisa w kite Chibat la? Gen bagay. Manzè gen bagay ke Chibat wi frè. Banm di w yon bagay. Kite Chibat, Chibat ap vin nan de pla menm ankò. Sak gen? Talè. Kòman non ou di yon bagay la m pa konprann non. Ah. Bon m di w lap vin nan de pla menm. Lap vin nan de pla menm. Mezanmi m pa kwè Chibat ka fèm pran wont sa devan ti patnè al men lakay mwen an non mezanmi. Geka rele m mwen di l yo kidnape Chibat. Jis kounye m poko wè Chibat. Èske Chibat se avèk yon lòt moun Chibat ta pati pou l fè m pran gwosè wont sa? Antoulèka m rele a, ban m rele Deka. Ki jan w eksplike sa menm? M pa konprann. M pa konprann mwen, fè m konprann monchè. W ap gentan konn bagay yo. W ap gentan konnen. Antouka, m te di w t ap regrèt li wi. M te di w t ap regrèt Chibat wi. M pral di w. M kòmanse santi sa nan ou. Vizaj ou gentan ban m sa. E pawòl ou sot di m nan la tou. Nan yon relasyon menn, lè w kite avèk yon moun, nan byen nan mal, penpòt jan w pa ka pa sonje l e w ap regrèt li tou. Bon w te gentan konn sa epi tou te fè sa menn. W ap regrèt li. Men kanmenm, n ap rekipere l. Kijan w pral fè rekipere l? Bon Chibat gen mennaj li, e di l p ap tounen avè w, w ap rekipere l. Ou bliye lè m te kwaze avè l la, e li ki te di m sa. Chè, m ap fè plan m, m ap rekipere l. Kòman m te fè jwenn li? Lè m te fèk al pale avè l, li pa t renmen m menn. Bon m di w, ki plan, ki plan w ap fè? Non, chè, wè blòdè pou ye. Gen de bagay w ap konnen yo, w ap gentan konnen yo. W ap kache m. Non monchè, w ap gentan konnen yo menn. Ou mèt poze. Alo, Deka. Ki bò w ye la? Kòman w ye? Ou pa janm pran nouvèl Chiba toujou? M pa janm jwenn li non, m santi m bouke. Si tèlman m mache, m antre lakay mwen, m sòti, m gentan dezabiye, m sòti, m mete yon lòt rad. M pran lari a, ta wè la m poko twouve Chibat non. M santi m dezole wi. Bagay sa vrèman ban m pwoblèm wi. Si se sa m panse a k ta rive Chibat, vrèman, bagay la ap vrèman ban m pwoblèm. M santi m sèl. A ou konnen, e nyès mwen, m renmen l anpil. Menm dòmi m pa dòmi non, m ap domine avèk Chibat anpil, anpil, anpil. Wi. Sèl sa m konnen, Bondye ap fè m retwouve l kanmenm. Konprann? Tout bagay jere, man. Antouka, pa gen danje, w ap fè m yon sekrè m pa ka konprann non. Se pa sekrè bòdè. N ap pale, man. Antouka, ouvè kò w papa. One love. Yeah. Kyèt. Misye di yon bagay la m pa ka konprann non. L ap rekipere Tchibad, l ap fè plan pou l pran Tchibad. Kyèt. Antouka, kòm mwen m te di misye konsa, nenpòt sa l ta vle fè Tchibad ki mal, m p ap pran l nan men l. Misye pa konnen depi yon fanm renmen l, li kite fanm sa rayi l, li rayi l pou tèt, p ap janm renmen l ankò. Se menm pou gason an tou. Antouka, m ap eseye swiv. M di. Pou m konnen si Chibat annafè avè l, si Chibat dwe l. Paske m pa ka kwè yon bagay konsa. Anben oke, dakò. E mwen pral antre lakay mwen ankò paske m te m fatige. M ap rele w pita, oke? Si m gen yon nouvèl, m ap fè w konnen. Ou menm tou, kontinye fè tyèk pou mwen, oke? Dakò. O Jezi, fè m retwouve l non Senyè. M konnen pa gen anyen w pa ka fè non papa e pitit ou m ye, w ap fè m twouve Chibat kanmenm. Ay. Kyèt mesye. Waw. Bon, tout bagay sanse fin nan lòd yo la. M ranje tout bagay. Malgre poko fè konba sa non, m kòmanse la. E m ap bay bòs la bri pou m konnen sa pou m fè. E kote m met manzè a la, l pa ka gen anyen. Sa k ap fèt zantray? Yo blòdè m, blòdè m, sa k gen menm, sa k gen menm, kòman sa ye? Ah, tout bagay ok. Misyon te ban m nan, pou m byen di w, tout bagay ap byen mache la. Manzè nan men m, m met manzè yon kote, li pa ka gen anyen. Ou klè, ou klè nan sa w di m nan? Tout bagay rezoud, rezoud. Ebyen, sa n ap fè, sa n ap fè, di m non. Bon, se jis di m kote w ye, m ap vin chache w epi pou m al moutre w travay ou fèt. Ebyen, ban m di w, devan kote w te rankontre avè m nan, e la m poze mwen, pase m konnen depi m gitan ba w yon misyon, misyon ap fèt, e gwòg mwen m ap bwè mwen. Ooh, pa dat m ap mache la non. M fatige. Bonswa madam. Bonswa. Kòman w ye la madam? Anfòm ou ye? Ban m di w non, yon ti pitit m te gen lakay la. Ou konnen, timoun alèkile, l ap fè dezòd, pale ak gason. On kadè m wè l avèk yon gason, on kadè m wè l avèk yon lòt vizaj diferan. Konsa m te vin mete l deyò. Èske w pa remake l pou mwen pandan w sou wout ou? Non, m pa remake l non. Men, konnen timoun kounye a yo, men sa w fè, ou mete l deyò? M mete l deyò, men kounye a la m fin mete l deyò, m bezwen l, m bezwen al chache l pou l ka tounen nan kay la. M ap chache l, m pa ka jwenn li. M vrèman dezespere la. Wow, men sa pou te fè, pou te pale avè l, pou te konprann lavi a, ou pa t Pou te eseye pale avè l paske ou se matant li, fò te ba li kòman lavi an ye pou l te ka konprann. Poukont mwen la, m tèlman dekouraje la, m dezespere anfen. Mwen menm tou, mwen menm tou, ou ka kwaze kòm se yon ti dam ki yon ti dam klè tou. Depi jodi a fè m 3 jou m ap chèche l la tou m pa ka wè l. Non m pa wè l non cheri. Kòman, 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 esplike m li. Li pa gwo non, m pi gwo pase l men yon ti jan pi wo pase m. Bagay ta, mwen menm tou m nan lari depi avan, m pa ka jwenn li. Se m ye kwè la, nou gen menm pwoblèm. Nou gen menm pwoblèm. Mwen ti pa m nan se yon ti pitit, li kout, li gen bèl fòm, yon bèl timoun li ye. M ap pale l, m pa vle l tonbe nan gen de seri de bagay, li menm L ap fè tèt cho, li pa vle tande m, kounya mwen kite emosyon fè m mete l deyò, pandansetan kounya m fin mete l deyò, m ap chache l, m pa ka jwenn li. Ou kwè w ka konprann? Kounya e konsa yo ye madanm, depi w ap pale avèk yo, depi e gason w bezwen yo p ap tande w non sè m. Antoulèka, ann pataje nimewo si ke m ta twouve l nan wout la epi m a fè w konnen, m a rele w. Pa gen pwoblèm non. M a fè w fè m konnen. Enben, m ap vini, m ap vini, m ap vini paske fò m bwè gwòg tou. Oh, bwòdè, pa gen pwoblèm non, m konte sou ou. Enben, oke, bwòdè. M ap rive sou ou kounya la. Yes, yes, anfòm. Yeah. Mwen je ti bagay sa yo. Ti bagay sa yo pi choz yo ye mwen. Pi choz yo ye mwen. Men fò m fonksyone. Nimewo m se 829 603. Ok. Wi ok cheri dakò. Banm paw la non, ba ou paw la. E pam nan se 809 610. Non pam se Elova Queen e ou menm? Mwen menm tou m se Soraya. Enben ok Soraya, m te kontan Wi ok mwen menm tou cheri dakò nenpòt lè m wèl map fè w konnen tande. Dakò cheri, dakò cheri. Pa dezespere non man. Dakò madanm. Ok. Alo? Ya, tati sa k ap fèt? Wi, mwen anfòm wi. Woy, bon tati se ou m ta pral rele m mande si w wè Chiba depi w di w pa wè l. Kèt. Kote nou pran la mesye? Tati se bagay serye w ap di la? Enben wi. Tati ok pa gen pwoblèm, m tande sa w di a, m tande tout sa w di yo pa gen pwoblèm. Enben ok tati pa gen pwoblèm, n ap jere sa n ap gade pou nou wè si nou ka. Enben ok, m ap vin avè w pou nou ka jere tout bagay tati. Ya m ap vit. Enben ok cheri. An ou nan wout la w ap vini? Enben ok dakò. E nan menm wout anba a wi. E la m ye a wi. Ya. Shit man. Ou kwè se yon bagay reyalite li ye vre man? Ou kwè se ta t yo kidnape la ou konn bagay atchee. Ou wè gen konminezon a Chiba, Chiba t al kèk kay lòt nèg epi lap vin pase may sou mwen. Waw man. Antouka banm leve pou m ale man. Kèt. E nimewo sa k rele m nan m pa konnen l non man. Poukò pou m retire kas la? Ay gen nimewo e kas pou retire men. Alo? Yeah, alo? Banm di w yon bagay bro. Tande byen, banm di w yon bagay. Moun pa janm ou tande. Kòman yon moun pa konn bòde fi a baz? M pa kiyès non men. Kòman? Ok pa gen pwoblèm men. Ala misye vye apèl la ale. gade sou ekran telefòn mwen. Sou telefòn mwen. Kijan misye fè konn nimewo WhatsApp mwen tou menm?